Pè a Kris la. Li lè li tan pou n vin jwenn li. Jwe aza pa piti lwen, jwe bòlèt pa piti lwen, kenbe zam nan geto pa piti lwen, vin remèt Jezi lavi nou. Pastè, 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 kòman w ye la? Ah, men, n ap kraze tèt Satan. Silvouplè, yon bagay pou fè mwen la. Kisa l ye la menm, mon frè? On ti sè m gen k malad anba la, l prèske mouri. Ki bò menm? Nan Vilaj de Dye. Ay gyèt! Frè, kote sa mande reflechi wi. Men silvouplè pastè, fè yon bagay mwen paske l prèske mouri e levanjil la w ap bay. Gyèt, e levanjil se vre men kote sa mon frè, kote sa konplike. Men l ap mouri wi pastè, fè yon bagay mwen kanmenm. Vilaj de Dye pa fasil non mon frè. Pastè silvouplè, l ap mouri. Antoulèka, fò m fè w reflechi. Men fè w reflechi pou wè sa w ap fè. Monchè, daprè tout analiz mwen m fè la pou ou la mon frè, m pap kapab non. Sa k fè sa pastè? Paske Bib la di w priye veye. Antoulèka mon frè, ou menm avèk ti sè w la, sa e nan mouda nou tande.